Papi cheri. Lele. Cheri, m bezwen w ban m kòb m achte yon perik. Perik. Bon, bon, bon perik nan tèt ou cheri, ban m. Men ou pa wè l lèd, m bezwen chanje, m bezwen achte yon lòt. Li lèd wi cheri. M pa gen kòb nan moman an. M konnen m pa gen kòb. M pa gen kòb nan moman an. Bebe, 100 dola ameriken sèlman m bezwen. M pa renmen m ap achte sa ki pi chè avèk 100 dola ameriken sèlman, sa vle di 100 dola ameriken menm m pa, m pa menm gen yon pèso kounya w ap di m 100 dola ameriken sèlman. Bebe, ou pa wè tèt mwen lèd. Tèt ou lèd cheri. Tèt mwen lèd, m bezwen achte yon lòt perik. Mwen tèt ou byen bèl. Non bebe, m kòmanse pa renmen sa ankò pa wè. Li kòmanse ap deplimen, m bezwen yon lòt. Ah men ok m pa gen. Ou kò li kòmanse ap deplimen, ok m pa gen. Ou pa gen kisa, e kòb, e pil kòb sa m te wè ou te genyen. E sa w te vle tande, mwen pa genyen. Ou pa gen kòb? Non. Enben ok. Oh, oh, nice. Mwen ti dlo pou m desann kòlè m paske. Mande moun nan yon kòb pou achte yon perik, yon vye perik nan tèt ou, bagay la fè m lèd li kòmanse deplimen kounya la sa yo menm m achte pou m pase, pou m pase nan tèt mwen yo pa fè m byen. M achte tretman sa, tretman sa pa fè m byen, yo te di m li ta fè pomad sa tou, m kòmanse pase l m poko wè okenn rezilta l ban mwen. Ti bagay sa m pase bò tèt mwen. Epa w pale pou kont ou bebe. Non bebe. Enben bon cheri ou fè m fè kòlè, m mande w kòb pou m achte yon perik, ou wè eta tèt mwen ou pa vle ban m kòb la. Oh bebe. Bon sa w genyen? Espre m fè? M t ap gade pou m wè si w t ap di m vye mo wi. Lè w mande m kòb la, m fè kòm m fè eksprè m di m pa genyen pou m wè sa w t ap di m. Kòman sa cheri? M panse w ta pral di m vye mo. Men w konnen bebe. Non, ou konnen mwen m pa gen abitid sa pou m ap joure moun mwen menm. Bebe, pa di sa. Bon, ou konnen m t ap ba w kòb la bebe. Konbyen kòb ou te di? 100 dola ameriken m te di w bebe. Oh, ou mèt pran tout. Oh, mèsi bebe. Ou mèt pran tout. E sa m ta di, m konnen ou pa t depanse tout kòb sa. Ou pa bezwen pèso tou? Oh, depi w ap ban mwen cheri, oh mèsi. Mèsi.